konsa ke m te kontan gen w nan emisyon an. Men o final, m genlè reyalize ke ou se yon rizèz, paske majorite sa w di yo la a se manti. Ou gen kèk bagay ki verite ke mwen di w, ou di yo ke se. Non, Gabriel M pa konprann. Non, Gabriel. M te panse ou te pi real, men o final, mwen reyalize. Avan pou m kòmanse, m ap di yon gran salitasyon ansanm avèk tout abòne mwen yo e ou menm cheri dodo mon amour ki gen pou abòne kounye a la, mèsi. San nou menm travay la pa t ap posib. Se jan n ap gade l la sou Love Center TV jodi a ke Blondedy Ferdinand bat Gaby nan show li a. Imajine w mwen twouve ke sa posib, mwen pa konnen paske anpil moun ap di se buzz, anpil moun ap di ke Blondedy renmen fè buzz, se buzz manzè ap fè. Men an reyalite si sa ta reyèl vrèman vre li gen rezon l paske ou envite moun nan nan yon show li pèdi tan l li gen bagay li pou l regle l abiye l byen bèl li vini pou l pale ansanm avèk ou ou pa ka ap dezapwouve l pami piblik la èske ou gen kran han e gè ou mande l ou mande l gè paske si w gen kè pou w fè yon bagay konsa ou mande moun nan gè pa vre Ebyen Blondedy pran gè a, Blondedy bat Gaby byen bat ok non ann pale mezanmi nan ka sa si Blondedy Nedèz yo ap pale yo gen rezon yo paske ou pa ka envite moun nan nan show fèl pèdi tout tanl epi then why èske son hit manzè bezwen èske son views kel bezwen mwen menm m pa konnen. Paske si li tankou ou ansanm avèk yon moun ou envite l nan show li deplase l vini se yon respè ke l ye kanmenm li te gen pil lòt bagay li pou l te fè sa mwen dakò mwen vote l 100 pou 100 epi si Gaby gen tan pou l travay video sa whatever pou l mete l sou paj youtube li m pa konnen. Mezanmi konnen Blondedy te mal fè travay la paske ou sipoze kraze dan pèlen an nèt e pa vre medam si w son Blondedy Nedèz ki anba ki anba video sa la kòmante di sa w panse menm ke tou ou pa fanatik Blondedy sa fòk ou ka wè l nan 2 zye w di sa w panse epi beng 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 Love Cynta TV renmen nou mwaa.